Babekyou, m te di Babekyou, ban m poze w yon kesyon. Ou di ou vle pou pèp la swiv ou kanpe pou yon revolisyon. Èske w panse ou menm, jan w panse w vle revolisyon an, èske w panse tout nèg a zam ki gen menm anvi ansanm avè w? Babekyou leve men l anlè, li di o non Viv Ansanm! Li jire ke yo menm, yo vle on revolisyon anndan peyi a. Men poukisa jodi a la, pandan nou gentan gen zam deja mesye, nou konn popilasyon an pè nou, epi se lè sa pou emosyon nou ap aji pandan nou gen pouvwa deja mesye? Se on popilasyon de bra kwaze. Pandansetan, ou ta debake nèg la pou al tire, nèg ki kache nan cha de gè yo, e pa yo k ap mouri. Menm nou menm ki gwo chèf bandi yo, y ap tire ti bandi, y ap tire ti sòlda nou, nou menm nou toujou egziste yo pa janm ka manyen nou. Nan tou lè 2 bò, se toujou inosan k pral mouri. Mesye poukisa nou pa antann nou, Babekyou ap preche on fason nou se frè ak sè pou nou viv ansanm, gade sa Sendomeng ap fè nou, gade sa lòt peyi ap fè nou, kilè mesye Pou zam nan pa gen valè nan men nou ankò anndan peyi a. E sa m ta pou konbyen tan nou panse ke tout zak malonèt sa yo, kriminalite sa yo ap fèt anndan peyi Dayiti? Pou konbyen tan? Se sa m ta renmen konnen mesye. Paske fò nou ka wè tè a bouke pran san mesye. Tè a bezwen yon lòt revolisyon mesye. Nou se pitit peyi a. Yo ba nou zam pou n kraze yon peyi. Pa gen pwoblèm. Nou di viv ansanm. Wè jan nou entèlijan. Nou di viv ansanm, nou pa di tèt ansanm. Sa vle di ke nou separe tèt nou kòm nèg a zam epi popilasyon an pa ladann. Men si nou gen zam, nou konnen e gouvènman k ba nou zam. Nou sipoze kanpe kont gouvènman an, se pa kont popilasyon an ki nan mitan nou an mesye. Pandan nou gen pouvwa sou yo, nou gen zam, yo pa gen zam. Nou rive Gresye gade sa nou fè. La nan Gonayiv lòt bò la dènyè fwa gade sa nou fè nan Nò. Mesye bay peyi a yon chans. Leta pa ka goumen avè nou. E pa popilasyon k ap ka goumen avè nou. Ban m reponn ou. Bandi ban m sou vòl. Wè pa do pale de bagay Martelly a w ap tande m wi. Ou wè pa M ap tande. De bagay Martelly tè a bwè twòp san. Sonje gen moun ki pa konn bagay sa a wi. Sonje e Martelly ki te soti an Afrik avèk gwo dyab la ki te vin mete pòt ki fè l ap bwè san nan peyi a konsa tande. Wè nou pa janm gen moun ki pale de sa, m pale de sa tande. Ok bon gade gwosè bagay nou konnen, nou konnen dyab la la pou l bwè san n ap ba l san mesye. Bon gade gwosè bagay ou di popilasyon an, gade konbyen moun ki tande yon bagay ou di. Men poukisa nou konn sa nap bal san an mesye? Pa bal san an! Menm jan ameriken ba nou zam pou nou fon jenosid an Ayiti. Dyab la èpòt li ye. Wi. Nou di dyab la èpòt li li èpòt. Pa bal e menm jan Aristide te plante yon bèf tou vivan devan palè nasyonal, yon dyab li tal chèche an Afrik tou. Nou tout konn sa men poukisa nap bay dyab sa yo sa yo gen bezwen an pouki rezon tè a bouke pran san mesye li lè pou zam yo gade dyòl atè mesye nan dan peyi dayiti e map di nou sa mesye la tè dayiti son tè ki trè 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 misterye ou wè pitit peyi a nou menm ki anndan peyi a ankò ki rat kay kap manje pay kay nou wè pitit peyi a pa kapab avè nou m pa ta swete nou ta kite. Se mistè tè a ki leve kont nou mesye. Si nou kite la nati, la tè dayiti leve kont nou mesye. Nan yon moman ke popilasyon an rive l pa kapab, l ap di pou nou anpil. Mesye nou gen chans la pou nou siyen lapè, pou nou wè ke tè dayiti ap rele pitit li dans les quatre extrémités de la terre. E lè yo rantre lakay yo, li lè pou yo ka alèz, li lè pou dyaspora a, kay li te pèdi, pou nou pran konsyans, pou nou remèt moun yo kay yo, li lè pou nou konnen se leta k ba nou zam pou nou kanpe kont leta sa a, kont leta sa a, kòmanse batay nou an kont leta sa a, sispann kanpe anfas polis, fè makak, revolisyon kont leta ki ba nou zam nan, an nou kanpe, mesye m garanti nou. Si nou kanpe kont leta sa vre mesye, nou wè nou kòmanse ap atake anbasad dominiken, Anbasad ameriken, anbasad kanadyen, anbasad Lafrans, otèl kot nèg sa yo ap dòmi, kòmanse fout nèg sa yo kakarèl anndan peyi a. E nou k gen zam, e yo k ba nou zam yo pa ka kontwole nou, e avè yo pou nou sèvi. Avè yo pou nou sèvi. E depi nou kòmanse batay sa, pèp la ap vin genyen yon asirans de nou. Paske lè Babekyou li menm l ap pale, li pale avèk, kòmsi li fè w santi gon reyalite e fè w konprann sa l ap di. Babekyou pa ka yon bò l ap preche lapè, epi nou menm nou yon lòt bò n ap kraze, epi n ap di nou viv ansanm. Nou ki konfyans nou pral gen la pou nou kanpe ansanm pou nou batay? Ki konfyans nou pral genyen menn? N ap kreye plis pwoblèm mesye. Sispann batay menn. An nou sispann kanpe fè pòs anndan peyi a gwo zam nan men nou, bay pèp la kè sote, ap pran monnen nan men l. Nou gentan gen ase lajan deja mesye, rejenere nou, kanpe, fè pèp la vin gen konfyans lakay nou, paske pèp la pa ka batay avè nou mesye. Qui vivra verra aktyèlman la ki moura kaka an Ayiti. E konsa n sipoze wè l paske chen manje yo, nou pa ka fè antèman fanmi nou, nou pase tout gwo vye zak bagay, nou menm ki vivan kounye a, se swa nou mouri oubyen nou viv lib. Men mesye, latè Dayiti la l pa ka libere san nou menm a zam yo. Vire zam yo kote yo sòti. M garanti nou, liberasyon Dayiti pa ka fèt sou sèdòp yo te fè ki pou te avantaj yo. Kounye a, je nou tout kale. Nou gen teknoloji. Bandi lontan yo pa t gen teknoloji. Bandi lontan yo pa t gen yon popilasyon avè yo. M ap gade Lanmò 100 jou ki gen yon popilasyon avè l. M ap gade Babekyou ki gen, nou chak gen yon popilasyon dèyè nou. Sa vle di, si nou bay, si nou fè sa k dwat nan mitan sosyete sa kounye a, aprè tan de kalamite, dlo, nou fè kriye, manman tiye tèt yo, nou boule polisye, nou fè tout zak, an nou kanpe ansanm mesye. Bay popilasyon an on konfyans, paske popilasyon pa ka batay avè nou. Si nou pa met ba nou zam nou pa ka batay avè nou, e pa popilasyon k ap ka batay avè nou mesye. An se sans, mesye, nèg a zam, kite moun Sendomeng yo antre lakay yo anpè. Kite moun yo antre, gen moun k ap antre tou prè pou l batay tou. Bay moun yo asirans. Silvouplè mesye, sispann gè a antre nou. An nou mete gè a kote l sipoze ye, nou konn kot gè a sipoze ye, nèg yo nan gwo otèl chak jou, y ap siyen papye, nou tande wi frè m, nèg yo nan gwo otèl chak jou, y ap siyen papye, nou nan telefòn, nou tout tan, n ap di e yo k ba nou zam, se yo k fè nou sa yo fè nou an, se men kijan yo ba nou bal, men mesye nou konn kote tout nèg yo ye. Kan pou masak fèt li fèt sur la population. M pa janm tande otèl Oasis pran dife. E nou konnen se la pi fò nèg yo ap viv. M pa janm konn on nèg nan gouvènman ap kite lakay li pou l pran bal nan tèt. Sèkèy la se toujou kay malerèz la pou l ale. Kay boujwa li menm sèkèy la pa janm ka rive. Pa janm gen dèy kay milyonè. Men kay malere k pou toujou gen dèy mesye. M ap di nou sa jodi a, sonje pitit sòyèt nou ye mesye. Moun sa yo n ap fizye jodi a, n ap met kè sote, n ap fè lapèn jodi a la. Sonje yo te fè nou byen, paske anvan nou te gen zam nan, nou pa t gen lajan n genyen jodi a. Anvan n te konn fè kidnaping, se machin anpil nan nou te konn lave. Anvan n te fè kidnaping, gouvènman pa t ba nou opòtinite, se drive nou t ap drive, se bridwèl nou te konn ap ramase, se siman nou te konn ap rale, se nan simityè nou te konn ap dòmi. Men jodi a, si nan fè zak sa vi nou ka chanje sou men popilasyon sa, mesye m kwè popilasyon merite yon chans. Bay popilasyon yon chans. M pale o non de peyi Dayiti. M pa pale o non de fanatik, m renmen tout frè m, tout sè m. M pale o non de peyi Dayiti. M mande yon chans pou peyi Dayiti. Pou pitit peyi a ka viv alèz menm jan avèk mwen nap montre kòb nou genyen nap byen viv nap byen vire se konsa pou nou tout viv sou tè a e pa yon pati sèlman mèsi bokou sa se te bandi letènèl. Se kòmsi, se kòmsi tout sa m tande yo mèt di bandi letènèl pa ka pale vre. Bandi letènèl. Tande menn. Se kòmsi tout sa m, prèske tout sa m ta anvi di yo bandi letènèl, se kòmsi m wè misye pale pou mwen. Bandi letènèl di tout sa. Se kòmsi m wè misye pale pou mwen menn. Konprann tout sa m ta anvi di yo. Men. An premye lye, m ap di w mèsi paske w pran m nan live la, men m p ap toujou fè kontinite de sa misye t ap di yo. M ap swiv ou lontan, lontan, lontan. Apre m te vin pèdi kont TikTok mwen, epi mwen abòne avè w sou kont sa. Ou konprann? Yo, mwen sèl sa m ka di, sèl sa m ka di nèg a zam yo mwen menm. Minel. Nèg a zam yo, sèl sa m ka di nèg yo. Minel. W ap di yon bagay frè m? Minel, mwen m ale, m ale. M pral jere yon bagay la. Gon moun ki vin kote m nan, m pral jere yon bagay, m ale. Minel genlè. Bon nèg yo ap pale avèw. M pa konnen. Kisa w gentan ale menm? Ou pap gentan remont ankò. Non, ou konnen m nan live la lontan, gon moun ki vin kote m. M pral jere yon bagay enpòtan. Ok, pa gen pwoblèm. Bon, nou te kontan tande w. M panse ke se pa dènye live nou men, ou konprann? E lè w ap fè live ankò, depi m sou TikTok lan m ap monte. Tèt frèt. Tande granmoun. Abòne pou w ka jwenn nou, pou l pa tonbe sou pa yo dirèk. Yo, sa k gen la? Jerry, sa k ap fèt? Mwen menm, mwen menm, Bandi Letènèl.